N ap di minis sante piblik la, mesye Sinal Bertrand, li pa nòmal pou yon moun pase 10 an, 15 an, 20 an ap travay pou Leta, li pa janm pran pwomosyon, menm lè li ta genyen kalifikasyon ak konpetans pou sa. Paske selon rapò ke nou genyen kòm enfòmasyon, konn gen jiska 1 an. Men prè de 14 mwa, kounye jiska 1 an, men aprè genyen kèk mouvman ki fèt paske sendika toujou ap fè jan de aktivite sa yo pou pèmèt aske otorite yo pran responsablite yo. Mwen se Jean Eric, mwen se prezidan sendika Lopital Inivèsitè Jistinyen e mwen se ajan administratif nan sante piblik. Objektif konferans de près sa, se pou nou adrese nou dirèkteman a otorite konpetant yo, an patikilye le ministre de la Santé publique, mesye Sinal Bertrand, pou nou kapab fè pase plizyè revandikasyon. Men tou dabò, N ap di minis lan, nou felisite l, lefè ke gen yon kategori de moun nan lari an ki pa t ap travay, ki gen diplòm nan men yo, li ba yo travay. Men an menm tan tou n ap di minis lan, li pa nòmal pou yon moun pase 14 lan ap travay san li pa janm resevwa yon goud. Minis, kòman w ap mande yon moun pou kite lakay li chak jou vin sove lavi moun, alòske li menm li pa ka reponn a bezwen pa l? Se yon sitiyasyon ki enjis e inimen. N ap raple minis lan, kontraktyèl yo jwe yon gwo wòl nan lopital Jistinyen. Kontraktyèl yo, yo kolabore pou pèmèt malad yo jwenn swen. E gras a travay yo, lopital la rantre anpil kòb. Minis Sinal, anplwaye kontraktyèl yo nan lopital Jistinyen di, yo bezwen touche, yo pa ka tann ankò, yo bouke. Minis, 14 mwa san salè se twòp. N ap mande minis lan pou li fè dilijans prese prese pou peye kontraktyèl yo paske sak vid pa kanpe. Kontraktyèl yo bezwen lajan pou voye pitit yo lekòl, yo bezwen lajan pou abiye tèt yo, yo bezwen lajan pou pran responsablite fanmi yo. Dezyèm revandikasyon nou se nominasyon. N ap mande minis lan pou li kapab nome tout kontraktyèl ki deja gen plis ke 1 an ap travay pou Leta nan lopital Jistinyen, pou yo ka vin genyen estati ofisyèl nòmalman, pou yo vin bidjetize menm jan tankou tout pèsonèl. Twazyèm revandikasyon nou se ajisteman sou ti kat la. N ap di minis lan, ou te pwomèt nou ke ou pral ogmante lajan ti kat la, jiskaprezan nou poko wè ogmantasyon sa. Dayè, lajan ti kat la, se yon lajan ke gouvènman Kanada fè nou kado, se pou nou li ye. Ajiste ti kat la pou nou tanpri souple minis, de 15 mil goud a 25 mil goud. Paske se anplwaye sante piblik avèk edikasyon ki resevwa pi piti kòb sou ti kat la. Sendika Lopital Jistinyen k ap pale. Lontan lopital la rale anpil ane, grèv pa janm fèt nan lopital la. Men jodi a, sendika lopital la deside pou fè yon mouvman. Paske tout kontraktyèl yo k ap travay anndan, doktè, enfimyè, pèsonèl, genyen 14 mwa yo pa janm touche, fò yo bwè, fò yo manje. Lavi a chè, pou y ap peye machin ale retou, bagay la pa dous. Premyeman, m ap pale avèk 3 gwo pèsonaj ki responsab gouvènman an Pòtoprens. Premyeman, minis sante a ki pa pran responsablite l. Premye minis la ki yo pa pran responsablite yo. Minis finans la. 3 gwo pèsonaj sa yo ki pa pran responsablite yo. Menm jan yo konnen yo gen bouch pou yo bwè, pou yo manje, e bòd lakay yo okipe byen pwòp, timoun lakay yo ay lekòl, se de menm jan tout pèsonèl k ap travay lopital la, yo gen timoun lekòl, yo nan fèmaj kay, fò yo bwè, fò yo manje, e fò yo vin lopital la, byen pwòp, yo pa ka vin nan nenpòt fason. Pou yo rale tout tan sa a, yo pa ka touche 14 mwa pa 14 jou. Sendika mande pou 3 pèsonèl sa yo nou site a, pou yo degaje yo, fè yo kon yo konnen, pou yo voye lajan tout kontraktyèl yo vini. Dezyèmman, prefè disiplin nan mande, si yo pa tande, yo pran tan, pita pral pi tris pou yo. Fason jan lopital la ap byen mache la, si lopital la ta vin bloke, li p ap bon pou popilasyon an. Se pou yo degaje yo rapid nan jou, nan semèn sa menm, pou yo bay repons la rapid, non sèlman pou yo voye tout lajan kontraktyèl yo vini, pou yo fè nominasyon. Twazyèmman, nou mande pou yo voye, pou yo fè ogmantasyon ti kat yo, ogmantasyon chèk e tout chèk sante piblik yo. Paske lavi a chè, lavi a difisil, gen anpil moun se nan fèmaj kay yo ye. Yo rete Pòtoprens, y ap fè dilatwa, y ap jere gang, y ap jere tèt yo, y ap jere jèn fi, men moun yo k ap travay lali, yo pa wè l. E silvouplè, mande anmwe sekou TT pote nou sekou avèk lopital Jistinyen, rale zòrèy a 3 pèsonaj sa yo ki pa pran reskonsablite yo 14 mwa pa 14 jou. Nou mande minis sante ankò pou l degaje l rapid rapid pou l voye lajan kontraktyèl tout moun yo vini. Lèt nominasyon, ogmantasyon ti kat debi a, 15 mil goud arive 25 mil goud, paske 15 mil goud li pa ka fè anyen. Menm jan, menm jan, kòb ti kat debi a, lajan tout kote moute. Kòman fè se sèl sante piblik avèk edikasyon sèlman yo derefize moute lajan? E nou mande ogmantasyon e chèk e tout chèk sante piblik. Si yo pa fè sa, semèn k ap vini an, lopital ap kanpe. Paske nou pa gen de gwo lopital, se yon sèl lopital ki siyen. Lopital jeneral Pòtoprens, yo fèmen l, se sèl lopital isiyen k ap frape e k ap ba l sèvis. Kounye a yo chita, yo pa janm regle afè pèsonèl yo. San pèsonèl, pa gen lopital. San pèsonèl, pa gen doktè. San pèsonèl, pa gen enfimyè. Paske se pèsonèl yo pou ki fè aranjman, pou ki bale, pou ki fè netwayaj, tout bagay. Men, poukisa? Poukisa y ap moute desann, moute desann? E sante piblik la, minis sante piblik la, paske chak semèn isi vin ranmase lajan. Chak semèn isi vin ranmase lajan. Poukisa, poukisa yo pa pran responsablite yo pou yo nome kontraktyèl yo? Nou mande pou kontraktyèl yo nome e voye lajan yo pou lajan tout bidjè yo moute, bidjetè yo moute, ti kat DD a, se prefè disiplin nan ki pale, e si yo pa reponn nou touswit, lendi pwochen k ap vini, n ap kanpe lopital la.